Pèp ayisyen, kòman nou ye? M salye nou, chapo ba. E m vin poze nou yon ti kesyon byen vit. Menm si sa ka rive m pa al nan kanaval, men m dwe pèp ayisyen an yon mereng. E nou ka di m kijan nou ta renmen m rele kanaval la ane sa? M ta renmen se nou ki ban m yon tit, menm jan m abitye fè l chak ane. Ebyen ane sa, m vin jwenn nou, m mande nou. Wè la, e nan Sena m ye la, m ap travay, men m pran yon ti tan pou m vin pale avè nou. Di m kòman nou vle m rele kanaval nou an. Tout sa n ap voye sou inbox mwen yo, mwen wè yo. M tou di nou sa, mwen wè yo. Men la mwen menm mwen vin pale avè nou, e anba mesaj sa a, se la m pral gade kisa bagay la ye. Mèsi bokou. Anpil respè. Nou ka rele kanaval la jan nou vle. M pa t pè, m p ap pè, m pa t janm konn pè. Bon, gade kounye a bab mwen fin blanch. A laj mwen ye, m pa ka nan pè ankò. Sa vle di, nou mèt lage mesaj la, epi m ap fè l pase, m ap ekri l jan pèp mwen an vle l. Epi m konnen nou p ap lage m pou kont mwen. Mèsi bokou.